Cheri. Anfòm? Anfòm. Ou fè ti vin kouche? Kilè w kouche? Pa talè tè a sa. M kouche la. Bon m di w. M ap sòti wi. M ap sòti. M pa janm tande sa w di. M ap sòti. W ap sòti? Bon m di w yon bagay Deko. Kòmsi lè w t ap pran kontra w lan. Kòmsi pou te sòti tout lasent jounen oubyen pou te chita lakay ou? Kisa w vle di pa la? M pa janm vle di anyen pa la. M sa, m bezwen fè yon ti sòti. Kilè sa ou leve ou fè jounen deyò, men kounye an la l poko menm jou w ap sòti. Kisa k pi serye w ap regle nan lari sa? Men Sinthiana, nan kontra m te pran, m pa t wè l te ekri nwa su blan ke m pa dwe soti non, pandan ke m avè w la. Ou sanble bliye lè w t ap pran kontra w lan, ou te di konsa si youn nan nou menm ap sòti, youn nan nou menm nou sipoze la. Len pa dwe janm mache kite lòt san ke se pa nan travay nou prale. Men jounen jodi an, ou di m konsa lè w t ap pran kontra w la pa t gen pa t gen bagay sa ladan l. Ou fèk kare nan manti. Kijan Sinthiana? Si m byen konprann, nan prizon mete m la? Ou wè si moun nan ou pa konn sa l manje. Paske m ansanm avèk l, m ap pale ansanm avèk l, lè nou disparèt fon m pa konèt l. Lerès. Ah, Jowomon. Jowomon ki te disparèt nan Lerès. Ki Jowomon sa? Jowomon konn disparèt. Ah, Lerès. Ou menm. Pou w kenbe l tounen Jowomon pou n ta ret la toujou? Ah, Lerès, nou disparèt. E pa se, bon, premye fwa w tande sa? Premye fwa w tande sa? Enben, plan, plan, enben, se pou bon plan l ye. Rete kò la ou menm, Jowomon. Lerès, ki kote achte plan kalbas sa a tou? Enben, ta sanble se on moulen. Nan on moulen y ap vann li, epi mwen menm m achte l. Se nan moulen, yo fin moulen li, se yon bèl plan li. Yo moulen li epi mwen m achte l. Kot sa w pa ka konèt la? Men Sinthiana, sa w vle fè m konprann la? M pa nan prizon. E menm si m ta nan esklav, se sa pou sa l t ap ye. Se pa konsa l t ap ye? Non, se pa konsa l t ap ye. M pa janm di w nan esklavaj jiska prezan. M di w konsa lè w t ap pale a, èske w te kite E atansyon! E m santi ou kòmanse twòp. Sa w ko wè la? Sa w ko wè la? Bon dayè m di w depi ou p ap sòti se sa m di w! Anben Sinthiana, m ap wè kijan w ap fè m pa sòti a. E vre? Wi. Sa k ap pran w kounye a la? Pa gen pran mwen jis m bezwen fon sòti pou m al pran lè, men ou pa ka prive m de libète m. Men Sinthiana, ou kòmanse egzajere anpil. M pa t janm siyen pou m te rete fè tout jounen anndan kay. M te siyen pou m te viv ansanm avèk ou. Ban m di w yon bagay, ou kòmanse twò alèz, se twò alèz ou twò alèz. Se sa k fè jounen jodi a ou gentan bliye tout sa w te di yo. Franchman m pa konn sa w ap di m nan la. Ou pa konn sa w ap di an? Non m pa konn sa w ap di. Ebyen se paske w konprann sa m ap di an ki fè w ap di sa w ap di an la ou menm. Sinthiana, w ap kouche pou m ap soti, ok? E vre? Ya. Ou sèlman te pran kontra w lan pou m te kouche lakay lan chak jou, epi w ap leve deyò pou w ap sòti toutan? Non. Nou te siyen kontra a se pou n te viv ansanm youn pou lòt, nan respè. Men yo, m pa t siyen kontra yon fason pou m te rete kouche anndan kay, rete plante nan yon kay anfème. Di m, èske w wè l nòmal? Jounen jodi an, ou pa siyen kontra pou w viv ansanm non, paske ou fè tout vi w nan vi w nan lari. Ou viv nan, ou viv ansanm avèk nan lari an, men se pa anndan kay lan. Sa fè 2 fwa m sòti. Sa fè 2 fwa. Bon, ou konn konbyen fwa w sòti? Tande? Kòmsi ou sòti tout len dè lòt, manti de ou pap sòti, se sa m di w. Suzana, wè, pa fè, pa fè. Desann dwèt ou. Sa k ap pran w la? Ou santi w te gentan twò alèz? Ou menm tou kòmanse twòp. Desann dwèt ou m di w. Deko ou pap sòti chita. Suzana, m vle sòti. M pa di w anyen non, m pa janm di w si w pa vle sòti non. M di w ou pap sòti, m pa mande w pwennvi pa w. Esklav pa egziste ankò non. M pa janm di w nan esklav non. Pa bliye sa w te di an. Sèlman m vle w kenbe pwomès ou yo. Se sa m kenbe pwomès mwen yo. Depi w pale twòp, M te respekte w, kisa m fè w ki pa bon? Sa w ap fè la a? Di m. Sa w ap fè la a? Si m fè yon ti sòti sa tou, se yon pwoblèm tou? Kote w prale sèlman? M konn ki ou kòmsi se yon moun ki nan djòb. M gen enpresyon menm moun ki nan djòb leta. Non, Sintana, non. Manti. Bon, sa m te di w la se reyalite wi. Reyalite? Lòt ti bit la ankò, mwen m pa konn kote l jwenn tande a depi lè izin glas. Enben tout moun maltrete kote yon izin glas? Mwen menm sa m di w la se yon envre li, yon envre li. Yon envre li. Ou pa konnen. Rete kò w tande. Se timoun ayè ou ye. Sintana, mwen menm mwen vle sòti oke. Oh. Ey! Ti, non, ti dam! Non. Tann, tann, m ap pot nouvèl ba ou, tann, tann, tann. Kòman w ye, cheri mwen? M anfòm. Ou anfòm, gras a Dye. Depi sou lòm ou anfòm vre wi. Ou konnen bagay yo. Monchè, men pandan w ap pase la, monchè, gen bagay wi. Gen tè ta sanble se ou k pa gen anyen wi. Pa gen travayè. Epi se yon nonm gen la, m ta vle fè yon ti pale ansanm avèk ou, men m pa konnen si w ka fè yon ti pale ansanm avèk li. Pa gen pwoblèm. Wi se sa, epi men, vini non nonm. Se ansyen, yon bon ti nonm li ye wi, li pa manje anpil non. Ok. Vini non freo. Bonswa wi. Bonswa. Wi cheri, wi m pa mande w non non, kòman non w rele? Jiji. Jiji, oh, ebyen n ap jije kò nou. M ap fè yon ti fouke nou ansanm, paske pou nou fè yon ti pale, paske jan m te di w la, ou pa vle sòsò pa fè. Tande, fè yon ti pale. Pale, pale. Kòman w ye madam? Anfòm mesye. Ou byen? Yeah. Ah wi, nou gen yon klèb literè nou genyen la, nou toujou envite moun pou pataje ide. Ah wi, wi, dakò, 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 depi w wè fanm ou menm la ou gentan lou, se pa sa l t ap di w non cheri, se pa bagay sa paske li menm li bezwen w konmè, ou konprann, paske li menm li, ah wi dakò, ou cho. Ah bon, ebyen m pa gen tan pou sa kounya. Kòman, gade koze mesye, ah jan mesye, sa gade kòman, w ap pale ansanm avèk ki klèb sa? Mwen nan ou gen klèb avè w. Mwen rete kò la. Ou wè m ka jere sa? Yo pa wè m pa ka jere a. Bon m gentan pale ansanm avèk moun nan, m gentan bon sou moun nan pou pale. Ah, ou te gentan bon? Oh. Gade koze mesye. E mwen m pa bezwen koze ankò. Ou pa bezwen. Ou rete kò la ou menm. Hein? M pale ansanm avèk moun nan konsa. Hein? Moun nan gentan di cheri bagay, m gentan di si w pa manje anpil. Hein? Poukisa sa w fè? Ah monchè Djo monchè. W ap pale de klèb. Lerès, kisa moun nan pral fè la Lerès? Kisa m ta pral fè la? Epi men gwosè men moun dam nan wi. Kote l kaka pa peze lòt yo. Lerès! A Djo ou fa. Lerès, bagay sa ou pa ka jere yo monchè Lerès. Kòman ou pa ka jere yo a? Lerès, pa bliye, levanjil m ap preche. Sa levanjil sa? Levanjil, levanjil frape moun nan nan kò l wi, frape l nan kò l wi. Bib la pa di sa non. Ah wè dakò la, wè dakò. Ou egare, ou abòdjò, gade ou gwosè moun konsa. Kote moun nan kaka pa piti menm Bondye gade gwosè esther mwen menm sonje lèm te jèn wi. Ebyen granmoun nan pito ale mwen m pap ka ale m pap ka rete sa sa pa mezi pyem. Ou pap ka ale sa pa mezi pyew ah rete kò rete kò sa pa mezi pyem eh ale ale ale. Ebyen ok lerès lerès m ale. Ale nanm ti bèf. Ok. Ale rete koze mezanmi ooh non men lè ba jòtò sa gade yon fanm konsa mesye gade mouda fanm nan boule tankou se zaboka wi li pa di se klèb literè ki klèb literè sa. Fanm sa nan klèb literè avan. Depi sou lè fanm sa se frape nan kòl wi. Se te mwen menm m pa nan bagay sa yo. Depi m frape m ap tonbe. M pa jèn. Se mwen m ta fout domaje l nan kòl, frape l kòl wi. Oh oh. M pa frape non sista. Sa w gen la? Kòman w ye? Humm. Pye m pa bon non. Chita non, sa w genyen? Leve. Woy! Sa w genyen ou plen tèt konsa? Kòman w mare tèt ou konsa sè? Hum? Sa w genyen? Jan w mare tèt ou a, se kòmsi se yon moun ki akable, ki pèdi espwa. E sa k fè m di w sa wi? Jude, m p ap ba w manti, m pa konprann de pou mwen. Sa k pase? Deko pa gen tan pou mwen, tout vire tounen kounye a Deko ap sòti san mwen menm nou pat konsa, oparavan depi Deko ap sòti menm si son bagay li pral achte deyò la fòl al avèl map sot travay Deko pase chèche men kounye a Deko leve level li pase fè tout jounen deyò epi vini byen ta. Ee tèt chaje, men ki kote li ye? Li petèt se kèk bagay lap. L ap ranje osinon li gen kèk aktivite l ap fè. Ou pa oblije panse mal pou sa non, pa vre? Kòman kèk aktivite a? Fòk si l ap regle yon bagay pou telefòn li fèmen? Non, ban m di w, li gen dwa met telefòn nan nan chaj deyò. Ou konprann sa m di w la? Wi. Pandansetan, li fè tout tan l anndan, li dòmi la, li ka met telefòn nan ploge l la, epi pou l sòti avèk telefòn nan tou chaje an. Ebyen sa, kisa m ka di w, se chita pale avè l pou l konprann ou epi konprann li tou. Pa gen mal nan sa non. M tèlman konprann li, m konprann li twòp. Chak li vini ban m pawòl kenbe m kenbe yo pou li. Ou pa bezwen panse sa nan tèt ou. Pa panse anyen. Byen petèt se kèk bagay l ap fè, kèk aktivite. Li gen dwa yon jan bagay jan l te konn ba w tan. Li gen dwa pa ba w tan konsa. Ok, m konprann. Pe enpòt sa l ap regle an, m panse yon jou kanmenm fòk sekrè a devwale. Men jan m wè mennaj ou a bon ti gason, epi ankò li pa yon move ti gason. Li pa fè yon bagay ki mal tou. M swete sa. Li pa move ti gason sof ke met tèt ou an plas pa panse pa panse pou vin piti sanw. Li pap bon pou ou ditou. Fò w pran sanw. Afè bon Tati di m konsa li fè manje ou pa manje bagay sa yo li wè figi w kany sak pase? Piga w kite bagay sa yo ap pote w non. Deko pa gen anyen non sèm. Deko pap pa nan bay. Pa bezwen met panse a li. M swete sa. Ok. M panse ou konprann tout sa m di w yo. M konprann. Ok. Pa panse mal non sè m. Ou pale ak Johnny? Wi m pale avè l wi. Li anfòm? Li anfòm. Ok. Sa m di w lan fè l. Lè Deko vini la, pale avè l pou l eseye konprann ou ok. Paske ou pap santi w, ou pa santi w. E li menm li konn sa, li konn ou renmen l tou. Li pa sipoze ap fè w soufri. Mete l alèz. Wi ok sista m pral fè yon bagay la. Mèsi bokou. Dakò. Dakò cheri. Lè m di w sa monpè, a. Monchè, bagay pa bon menm la non. Fò m ta rele sitwayen an pou m ba l yon mantilòt. Sèl espwa m lan. Klèb Lerès sa la toujou gwo pwoblèm wi. Ah pa yon pwoblèm sa. Oh Lerès, se nonm nan ki rele m la wi. Alò li menm, m pa sa. Frè pa m, sa k pase menm? Ah m pa anfòm menm non menn. Sa w wè k pase la? Ah m gen lanmò. Manman mouri baz. Manman w mouri? Sa l te genyen? Ah granmoun nan ale. Wi tati. Nou fè kèm ale la wi, depi w di m ou bezwen m nan Jude kèm gentan ale, m di genlè kèk pwoblèm ou genyen, pa enkyete w, se pa anyen, Sandiana moute, m te anlè a epi m al nan chanm li an, pa rapò jan m wè Sandiana, m pa renmen l ditou, ta sanble l nan kont avèk Deko, ou konnen bagay mennaj madanm bagay sa yo. Toujou gen ti diskisyon. Santiana sanble pa vle kite Deko sòti. Ou konprann? Depi se gason l ye, Tati, fòk ke moun nan sòti tou. Djo, Djo, M pa vle w rantre nan pwoblèm fwaye moun yo. Non, Tati. Santiana pa ti bebe ankò, Djo. Li marye, li responsab fwaye l. Tati, tande. Gen bagay fò w pa rantre ladan yo. Ou pa menm te. Kounya la w al poze l kesyon de bagay sa a? Non, Tati, se pa antre m antre ladan l non. M se pa l kote l lan. Epi pa rapò de jan m wè l, m poze l kesyon, kisa l genyen kounya l tou ap eksplike m pa antre nan bagay sa. Ou wè sa m t ap pale nou an? A vle di Sandiana toujou panse e pou mal li, lè m te lè m t ap pale afè bagay maryaj kontra l poko gen fòs pou bagay sa yo. Talè Jude, talè Jude. Fwaye toujou gen ti pwoblèm sa yo. Ou sonje pwoblèm m t ap rankontre avèk Richie? Ou sonje? Lè Richie te Ayiti? Lè sa m te gwo vant Stevenson, ou sonje bagay sa yo? Toujou gen sa yo nan koup. Men ou pa bezwen enkyete w, sa gen m ap aranje sa wi. Santana gen yon pwoblèm jalouzi. Men fò m pale avèk ti jenòm nan wi. Paske li pa oblije chak jou pou l ap leve sòti sa. Jan Santana di m nan la, ta sanble se chak jou l sòti. Ou menm tou antanke gran sè Santana, ou gen dwa pou pale a Depo. Paske ou te opoze a maryaj la, ou gen dwa pou rele Depo pou di Depo, ou pa dakò jan l ap sèvi avèk sè w la. Se sè w li ye, Djou. Tati, m te gen plan, Tati, m te gen plan sa, men akoz m pa wè Depo, m pa wè Depo, se sa k fè m pa pale avè l. Men de tout fason, m bay Santana konsèy, m di pou lè Depo vini pou l pale avèk li, pou l eseye konprann li, ou pa konprann? Se sa m te di l. Men m panse depi Sa w fè a li bon toujou men m ta vle w pale avèk Depo antanke premyèman Depo bòfrè w defwa e e w pa e w pa ban m nouvèl mari w la e pa l pa janm ko vini toujou vwayaj sa pou lontan. A wi yon. Li poko di m kilè l ap vini, men m pale avè l detanzantan. Li byen wi, li toujou mande m pou ou. Kounye a men sa m pral fè la. M ap fin pale ak Santiana, m ap wè si m ka pale ak ti jennonm nan pou m wè si m ka rezoud pwoblèm sa. Paske bagay sa twò bonè pou pwoblèm sa kòmanse. Mezanmi Tati, ebyen e sak fè m rele w m di w sa, paske m pa renmen jan Santiana ye a, li pa alèz ditou Tati, li pa manje, m pa renmen l. M pa renmen fason l ye a. M konprann ou paske se ti sè w, ou sansib pou li, sa w fè a se yon bon bagay li ye, men sèlman pa rantre twò o pwofon pou men sa pa di se ou k ap met divizyon non, tande sa m di w la wi. Non Tati, m pa rantre o pwofon non, akoz li eksplike m tou pale avèk li, men Tati, m pa renmen jan Santana ye a ditou non, li bagay epi li ah. Mesye oo, sa w fè la menm? A yon ti kòb m bezwen prete nan men w la wi. Ebyen m ap tann ou, vin kote m. Ebyen oke frè pa m. Ebyen oke. Ou kwè plan ap mache? Sa poko ka bon. Ah, ti nèg ki konn vin bay blag avè nou an wi, manman l mouri. Ah! Ki ti nèg e pa ti nonm donko an ki pa grandi a? Wi, manman l mouri. Oh, men koze. Manman l mouri. Woy, si manman ti nonm sa mouri, m anba bagay wouj wi, m konn frape, fonksyone avè l. Ou konn frape l? Ah, mezanmi oh. Ah men, m pa kwè bon koze, paske dam nan pa gen anyen. Paske lòt jou m fonksyone ansanm avèk li wi. Woo. Mesye Lerès. Ou kwè dam nan ta mouri vre Bondye ou kwè moun pa mal pou mouri non mesye moun pa mal pou. Sak pase sak te fèl mouri a menm ki pwoblèm li genyen. Ou pa konnen se pa ou menm moun nan li fèk rele. Non men Lerès ou konn fè bagay yo ou konnen kiyès ou ye. M pa konèt ou menm pa paske l te di m kò l pa bon paske m tap pèsiste l m tap pèsiste l li di m kò l pa bon li pa santi sante l men m pa konnen si se lanmò ki mezanmi oo. Mesye! Sa kenbe lerès wap gon ti kòb nan menl wi. Son ti kòb wi l bezwen la. Son ti kòb wi li rele m la pou m pretel. Men se pa men se pa mwen k papa l non di w se pa mwen k papa l. Se pa kòm m pa ka menm ba l kòb sa w di la konbyen m bezwen lajan pou m pa t konnen li non se manman l wi m te konnen. Men bon mwen si m ka al pale avèk Santana paske m pap dakò pou l ap. Jan l kouche a pa bon pou li. Mezanmi tati sa pa fèm byen menm non jan Santana konn ge. Santana genlè malad. Genlè wè konnen kote l pran. Bon m tou pran devan m vin di tati bagay la la pou yo pa sispèk anyen. Men depi tati devan m ap tann la cheri. Pran devan m ap tann. Santana genlè pa bon. Tèt li pa bon. Mesye! Chalè a mwen fè se bagay. Pè a. Oh Kòman sa ye menm? Sitwayen. Sa kap fèt? M fèk sot la m pale ansanm avè li men se pou dam ou di pou a se koze dam sa li ye wi. E vre? Wi, m tap pale ansanm avèk li manman talè a wi, ti nonm sa. Ah ou tap pale a manman talè a? Lerès, e manman nou ki mouri a? Ki moun sa wap di? Manman nou ki mouri a. Ah pa bezwen manman ki mouri. E pa manman li, e pa manman li ye. Ou pa di se pa manman, se pa, ou pa vin fè move. Lerès manman ki mouri a m di w. Pa vin fè move atik sou ti nonm nan manman l mouri, se ki bò manman l mouri a? Ki manman w mouri? Hein? Tande koze, an se li menm ki te rele w se manman. Li menm ki rele m nan Lerès. Vin pale, vin pale. Oh oh Dat sa ou depo. Ah e pa fòt mwen. Kòman se pa fòt ou? Ou mete kanpe lontan la wi. M sorry cheri, e pa fòt mwen. Sak pase? Dat sa kisa ou tap fè? Kilè ou te ye? Ah m tap fè yon ti pale avèk Santana anlè a. Kòman ou pale avèk Santana? Kisa ou tap di avèl? Wi men fòm pale avèl cheri. Kòman se pa ka tande w avèk Santana sa? Kòman? Men ou oblije tande m wi. Men m pa bezwen tande depi w te fin di m avèk Santana. Wè bon m di w, pandan ke n ap kouri sou yon chemen kòmsi ki pa dwat. Kòman chemen, m poko konprann non. Non, ou pa eseye. Kòman chemen pa dwat? Ou pa eseye ede m jere sa menm. Kòman w ta vle m ede w jere sa? Ou pa konn si sa deklare l ap yon wont pou mwen. Cheri pa enkyete w, tout bagay se sou kont mwen yo ye ok. M ap jere sa. Jan w ap fè a la a, ou pa montre m w ap jere tout bagay jan l dwe jere non. Baby m pa oblije di w sa men m jere w kanmenm. Non. Wè li la, wè kote m te kanpe la, Tati te vin kote m la m pale avè l nòmal e non se kòm m t ap pale avèk Santiana. Sa l di w? Hein? Sa Tati di w? M pale avèk Tati m pa rapò de jan m wè Santiana m ap eksplike l m pa renmen fason l. Ki jan w wè Santiana? Ou konnen l ap fè jalou pou ou. Li pa fè l. Ebyen l ap fè l menm ou konnen. Alè byen m fin koze avèk ti bagay Santiana sa. Ou gentan manje? Wi, m manje. Wi. Bebe te vrèman manke m. E vre cheri? Wi bebe, m abize vrèman. Jan m la la cheri, w ap pran tout ti dlo m yo nèt wi. Kòman? Men Sandra pa bezwen, pa bezwen dlo pou wouze. Mwen Sandra sa, e pa pou mwen, wi. Li pou tout. Nan, cheri. Ah, se ou menm ki gen tout kat sa anba pye w, epi w ap mache di m pa gason, epi ou menm se yon vòlò, ye? E pa fòt mwen, pa fòt mwen. Oh! Gason yon vòlò gen je chèch ou di manman w, an se manman w di dam nan, pa ban yo vòlò ansanm avèk mwen. Vòlò ou ye, al chache vòlò parèy ou. Hein? Gade koze mesye. Pè a pa fòt mwen, pa mete m nan lari non. Pa mete w nan lari? Non. Epi w gentan nan gran chimen wi. Gade, gade je ti nonm nan. Wi, James, sa w di la. Sitwayen. Vin, vin non, vin pale monchè, vin monchè. M ap vini, m pral chèche yon bagay. Ale pou ka vini monchè, Non. nou pale, men Gon moun ki rele, gon moun ki rele, m ap vini, m ap vini. Li gen kontak, yo genlè rele, li genlè konnen pou lanmou a, y ap rele l pou y al ba l komisyon genlè. Mezanmi oo. Nèrè, sa w gen w nan fache avè l la? M pa konn, non se sa m di, li pa dwe ba l koze lanmou a konsa. Pase mwen menm li fè kè m sote. Pase lè l bay lanmou a la, si m e venn kè m wi krache. Se pa kont mwen genyen, se pa kont mwen genyen. Pase li di m pa fè moun pou li. Nèrè kanpe la, pa fè moun pou li. E pa menm moun leve. Men se pa sa, se lanmou a, li di piga m di moun si manman l ko mouri pase l poko gen anyen, se sa m di w oh. Ou lòt bagay nan enbesil. Nèrè tann, piga w di moun si manman l gen anyen. Al fè kote kò w la ou menm se pa koze sa w pale oh oh. Ah enben Nérès m ale. Ah enben Nérès sa k pase? Pwoblèm ke te vin avè l la wi. Enben rete kò w men chache travay ou fè ansanm avèk kòb ou. Rete kò w sou ti nonm nan, ti nonm nan di li bezwen kòb. Rete kò w la tande djo. Pa wè fè. Sa vle di manman l pa mouri vre? Al rete kò w m pa konnen. Se sa li di manman l mouri enben chache konn si manman l mouri. Enben enben ok Nérès enben ok pa gen pwoblèm. Enben rete kò w la, rete kò w la. Rete kò w. Tout moun pran pou egare paske yo wè w sanble ak kannana vre. Gade tèt li, tankou se ti poul ki mouri. Eeh tout moun wè blanch sou ou. Kounye a men sa li di manman l mouri. Pou li bezwen kòb nan men w, li renmen son, li konnen son manman k ba ou li. Wa bay.